Ok, bonjou, bonswa le mond, mwen swete tout moun byenvini nan ti videyo sa jodi a. Nou pral montre w kòman ou kapab aktive twazyèm plan ki sitiye nan senkyèm kategori plan sou platfòm My Digicel la ki se Call Plans. Ok, trè byen. Lè yo di Call Plans, sa vle di plan ki la pou apèl sèlman. Si w fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l menm jan li di w, pou l kapab ede yon lòt. Kou sa, nou fè l de teyori a la pratik. E pou n fè kou sa, fason n ap fè l la, ou pral ede nou, ouvri avè nou aplikasyon My Digicel la. Se pa èd lajan n ap mande w. Nou klike sou aplikasyon My Digicel lan pou nou ouvri l. Pa bliye mwen menm, mwen sou yon tablèt, se Cursor ki nan men m. Ok, mwen konvèti yon pò an OTG ak yon kab pou m itilize souri a pou m pèmèt nou wè sa m ap fè a byen, kote m ap klike yo. Se pou sa m itilize l, men m te ka fè l avèk pwòp dwèt mwen, men n ap manke wè l. Trè byen, kounye a la, n ap klike sou Plans and Bundles. N ap klike sou Available Plans. Ok, kounye a n ap tann li load entèfas kategori plan yo. Trè byen, li load li kounye a. N ap klike sou Call Plans oubyen Call Plans. Ok. Ok, nou te montre w kòman w kapab aktive premye plan, dezyèm plan. Kounye a nou pral montre w kòman w kapab aktive twazyèm plan. Ok. Twazyèm plan ki se yon plan 35 goud. Ok, sa se privilèj plan sa pèmèt nou display in good price e 25 goud e talk 55 minutes digi digi. Ok. Plan sa ap dire yon jou, y ap pran 35 goud epi y ap ba ou 55 minit pou rele Digicel ak Digicel, men l ap pran fen nan minwi. Trè byen. Ok. Se sa m te di nou, gen plan ki se plan diurne. Depi li rive nocturne, li pran fen. Men sa pa vle di ke depi lè li fè nwa l pran fen. Pa bliye m te di nou deja, Digicel kalkile tout sa l ap fè avan ke menm li met yon plan disponib. Se sa m te di nou, pa vre? Ebyen, Digicel gentan kalkile dire de vi plan sa. Li wè ke se a minwi pou plan sa pran fen. Paske li bay yon kantite minit, li konnen w ap gentan itilize kantite minit sa nan mwens ke yon ti tan tou kout. Men li bay li, li di a minwi. Si toutfwa w ta gen yon travay w ap fè w okipe, ou p ap gentan brile l. Si l ta rete pou li menm, li t ap pi bon toujou. Ok, ann avanse. Se sa Digicel konprann. Men nou menm nou entèlijan, nou toujou gentan brile tout ti plan l ba nou yo avan ke menm li pran avantaj ki nan plan. Ok, pou aktive plan sa, w ap klike sou Activate Plan. W ap klike yon segond fwa sou Activate Plan. Jan m abitye montre nou lan, epi n ap klike sou Back to My Digicel. Ebyen, se konsa ou kapab aktive plan 35 goud lan ki se twazyèm plan ki sitiye nan kategori plan My Digicel la ki se Call Plans. Ok. Si w fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l menm jan l ede w pou w kapab ede yon lòt. Mèsi, babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo. N ap rankontre, n ap pale plis. Ou te gen avèk ou Mèt Bato.